Blaise Vincy, depi ki akouchman Sen-Maten. Bon, si tou si fanm nan gen mwayen ekonomi plis ke ou menm. M kapab di w sa, sa fè mal ke madanm ou nou plis fokis toujou. Men n ap wè nan 1 an. La, tout moun ka gentan gade make fanm sa nou ka marye. Wi, lajan kapab fè yon relasyon. Ou renmen moun nan pou yon bagay, se bagay la ou bezwen. Kan bagay la fini, pa vle renmen ankò, sa pa yon bon chwazi. Mwen se dirèk. Ok. Avan ke m te kòmanse, m te di wi, non. A sa m te bay aspè ki pèmèt ke mwen menm m te rive sou mennaj mwen an. M di waw, gade yon bèl bote. Men ofri a mezi, m vin jwenn tout sa m te kapab jwenn lakay li. M te di l. Paske nan relasyon, nan relasyon, gen moun santiman, lanmou kote a ke gen moun se mwayen ekonomik ki finansye yo. M te di sa. Ou di se pou se bote ou te wè, se sa. Sa w ka jis asèpte nèg sa pou ou, paske nèg la gen lajan. Men pandansetan, men li pa konn ki maladi nèg la gen tou. Imedyatman, pandan paran an fin asèpte sa, epi tout la pran echèk la, li vin pran sida kèlkonk, paske se yon maladi ki fò ke ki pa gen remèd pou li. Lè sa a, paran an gen li chita. Prezans li ap kale, kama ap kale, la son move chwa. On sèl moun la. Li pa pase. Paske li pa mande kòman yon moun ka fè yon bon chwa. Ou di kòman moun ka fè yon bon chwa. La on di sijè, paske w ap pale de papa, sa se papa. Bravo! Mete moun la! Èske lajan ka fè yon moun fè yon move chwa? Wi. Li di wi. Yon moun. Sa se yon moun ki fè chwa a pou ou, se pa ou ki fè a pwòp tèt ou. Ya! Jiska prezan moun nan Mwen akeyi. Bon, èske lajan ka fè yon moun fè yon move chwa? Tande, ekoute trè byen, ekoute, pa bliye, e dirijan li anplwaye yon, li menm li anplwaye yon. Li di èske lajan ka fè yon moun fè yon move chwa? Se papa a lajan fè fè move chwa. Se pa li. Se sa k fè li anplwaye yon. Se kounye a se papa a li vin ap bat tèt li paske li fè yon move chwa. Ki chwa l fè? Li koz li pèdi pitit li pou lajan move chwa. Se yon. N a pral sou menm liy nan. M dakò ansanm avè w paske ou wè menm Jacques ki poze kesyon an li deja konnen kiyès ki alawotè mond lan. Alawotè mond lan ki se lajan. Si w pa gen lajan gen lè w pap jwenn ka fè. Lajan achte lanmou. M poko janm tande yo di kote lanmou achte lajan. M fè manti? Si m fè manti, demanti m wi. Lajan achte lanmou. Hein? Non, tande, se li sa, paske lajan achte lanmou yon bò, dakò, paske se kontre de li ye. Wè, moun nan ka gen lajan, w ap wè yo rele l mesye, madanm, wè ou pa gen lajan, ou mèt te sou sa, yo pa pa moun nan rele w mesye, madanm, y ap rele w non. Non, y ap rele w. Ki dwe gen lajan pou w mèt ton ti bebe, oh, mesye entèl, madanm entèl, lajan. Men pa gen lajan pou wè. Pa di anyen, lajan bon men move sèvitè. Lajan se li k ap kòmande mond lan, li k ap gouvène.